Pou nèg pase 24 desanm menn. Ayiti pou m ta ye la pou m ta pase yon 24 desanm konsa la. Yèk pase jou an inapèsi wi menn. M sonje peyi m wi papa. Fè m sonje peyi an anpil menn. Nèg yo pa vle peyi an mache menn non anyen menn. M pa menm konn si yo deja 24 la. Nan ki mwa de? Mwa desanm nou ye la monchè. Sa menm fou nèt. Sa menm fou nèt ap mande nan ki mwa nou ye. Ou pa sonje. Se pa fòt li menn. Sa vle di moun Ayiti poko rele l. Bon, Voye bwas pou yo. Ou bon, ou pa gen telefòn? Bon, m fèmen telefòn nan, papa. M fèmen telefòn nan bout la. Byen vire, mesye, m lakay la. Ah, misye la avè nou byen pwòp menm. W ap kale t-shirt ou. Lè n poste, nou poste nou vini. Sa nou Nèg la avè w byen pwòp menn. Ankò jou an, ankò l pa wè jou an byen. Ti an la avè m byen pwòp menn nèg lan vire l ale. Nèg k ap panse ak Ayiti menn. Alye si l te Ayiti la, lè konsa l te deraye la pou jodi 24 desanm sa menn. Oh, peyi a, peyi a tonbe menn, peyi a nye menn. Mwen pa gen okenn kote w ta fè yon ti aktivite menm. Chaje. Chaje monchè. Nou oblije relaks nou la nou menm. Oh, men telefòn m ap sone. Ou pa bezwen wè nimewo Ayiti. Wi, Ayiti k rele m wi. Depi w wè sa la, e kòb y ap mande. Tenten mesye. Alo? Alo? Nèg la wi, nou poze wi menn. Se kiyès sa? M pa wè kiyès non. Kiyès sa? M pa wè kiyès non. Oh, sa k gen la menm? Sa k gen la? Sa k cho menm? Ah, ou konnen mèt la, m poko wè 31 an non. Kòman sa ye pou ou menm? Enben jodi a e 24 li ye, jodi a 24, ou poko ka wè 31 an monchè. Jodi e 24 li ye wi. Ebyen fò w fè m bèl wi. Fò m fè w bèl? Wi. Oh oh. Enben pou m ta fè w bèl la, e petire pou m ta petire w m pa la.